Wi, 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 medam, mesye, bonjou, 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 bonswa. Ici avec vous, Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Vous êtes sur la radio, votre radio, Radio L'Évangile FM. W ap koute emisyon pa w la. Transparans anndan legliz avèk Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Wi, n ap pran chanson, n ap kòmanse avèk chanson nou an kòm dabitid. Revolisyon an kòmanse. Mèsi, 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 medam, mesye, mèsi paske ou branche, w ap swiv avèk nou. Bèl aplodisman, depi w tande aplodisman sa yo, se ke Billy Mix antre lakay ou. Wi, wi, revolisyon kòmanse, revolisyon kòmanse lakay ou, revolisyon kòmanse anndan legliz. Lè Bondye vini, kisa w ap fè? Sijè jodi an se, kisa w fè, kisa w fè pou korije erè devan Bondye? Kisa w fè pou korije tout erè w fè yo devan Bondye? Medam, mesye, ret branche, bagay la pral gate anndan radyo an. Nou branche! Billy Mix, Oxygène des jeunes. Ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen. Se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse pou Satan sispann triyonfe, pou nou pran Bondye. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse. Revolisyon kòmanse pou Satan sispann triyonfe, pou nou pran Bondye. Alelouya, m kontan m gen Jezi pou tout vi mwen. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen. Se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen. Se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Maestro, pote kòd! Pote kòd! Pote kòd! Pote kòd pou n mare Satan! Sa l fè? Li derespekte pitit Bondye. Men kòd! Men kòd! Bay Satan kòd! Li derespekte pitit Bondye. Men kòd! Men kòd! Bay Satan kòd! Li derespekte pitit Bondye. Li pi fasil pou yon bourik pase nan yon je zegwi ke yon rich malfektè san kè antre nan wayòm syèl la. Alelouya! Amèn! Wi, medam, mesye, medam, mesye, pote kòd pou n mare Satan. Lè n fin mare Satan, ou konnen li pi fasil pou yon bourik antre nan yon je zegwi ke yon rich malfektè san kè antre nan wayòm syèl la. Se sa Billy Mix ap fè konnen, se sa revolisyon an ye. E nou pa ta vle pou wè kote bourik la pase anndan je zegwi a, ou menm ou pa ka antre nan wayòm syèl la. Billy Mix ap preche chak jou e se sa revolisyon nou an. Se sa revolisyon pa nou anndan legliz, se sa k fè se anndan legliz nou kòmanse revolisyon an pou n al deyò, pou n al kontinye revolisyon an. Medam, mesye, sijè nou jodi an se kisa w fè, kisa w fè pou repare erè anndan legliz. Kisa w fè pou repare erè devan zye Bondye, devan zye Bondye nou konnen nul n'est parfait, lòm, tout moun fè erè, men gen moun ki kontinye ap fè, ki ap fè erè a pèpetite, e kite m di w yon bagay, erè w fè jodi an, ou ka kontinye fè erè, ou ka toujou fè erè, paske ou pa Bondye, ou se lòm, men lè w repete menm erè an, li pa erè ankò, li vin yon abitid. Pa egzanp, si w fè yon bagay jodi an la, ou mande Bondye padon, se pa paske w konnen Bondye ap padone w pou al 7 fwa, 77 fwa 7 fwa, pou w ap kontinye fè menm erè an, epi pou w al priye, pou w al mande Bondye padon, pou l padone w ankò pou menm erè an. Bondye se yon Bondye ki gran, Bondye se yon Bondye ki gen lespri, se li menm ki ban nou lespri. Ou pa ka bit sistèm pa Bondye an. Konprann? Ou pa ka bit sistèm pa Bondye an. E lè w fè yon erè, ou mete ajenou priye, se paske w konnen w p ap tounen ladan l ankò. Men si w tounen ladan l, li pa erè ankò, li vin yon abitid, li vin antre nan ou menm la. Èske w konnen Bondye ka padone w? Wi, Bondye padone tout tan, toutan. Men, menm erè an, se tankou w pa pran Bondye pou anyen, ou pa pran prensip Bondye yo pou anyen. Medam, mesye, n ap egzòte ou, pa egzanp, èske ou menm, erè w fè, depi w jèn, w ap pran dwòg, ou nan dwòg, ou nan alkòl, w ap mache nan bal, w ap mache nan bal, ou gen plizyè fi, èske ou korije devan Bondye? Kisa w fè pou korije devan, pou korije vi sa a devan Bondye? Èske w kontinye ap pran fi? Èske chak fi w pran w al mete ajenou w di Bondye padone m paske m fè peche, m p ap fè sa ankò? Apre sa w retounen ladan l ankò. Ou menm ki legliz, jèn fi ki legliz, ou gon mennaj w ap kouche avèk li an kachèt pou pastè pa konnen, ou konnen ke sa pa bon. Men si w fè l yon premye fwa, ou al mande Bondye padon, ou retounen ladan l ankò, li pa vin yon erè, li vin yon abitid. Ou menm, ou menm jèn fi, oubyen jèn gason ki genyen pa egzanp, jèn fi, pa jèn gason ki genyen, ki genyen madanm ou moun oubyen mari ou moun nan men w. Kisa w fè? Kisa w fè pou korije erè sa a? Kisa w fè pou korije erè sa a? Èske w rele madanm mesye marye an, madan marye an, pou w di l ke mwen p ap kontinye nan peche sa ankò, men erè, epi w al mande Bondye padon? Oubyen èske w al pran yon lòt mesye marye, oubyen èske w al kontinye avèk mesye an? Si w anndan legliz, ou konnen ki sa, sa pa bon. Medam, mesye, ou menm ki gen madanm ou moun nan men w, ou fè fwaye a soufri, ou fè fwaye a soufri, ni fi an tou. Ou sipoze remèt madanm nan mari l, remèt mari an madanm ni, pou fwaye a pa kraze. Medam, mesye, gen anpil fwaye ki kraze, gen anpil timoun k ap soufri akoz de yon aksyon konsa ki pwodui, e dèfwa se moun anndan legliz ki fè yo. Ou sipoze mande Bondye padon pou sa pa fèt ankò, pou ou peche, men ou mande Bondye padon pou Bondye padone ou. Medam, mesye, lè w fin mande Bondye padon, ou pa rete sou menm bagay la ankò, ou pa retounen ladan l ankò, kounye a si w kontinye fè l, li vin yon abitid. Se mande Bondye padon pou yon bagay ou fè epi ou pa fè l ankò. Medam, mesye, n ap kontinye emisyon an, L'Oxygène des jeunes. Si w te konn tiye moun, si w te konn tiye moun, ou mande Bondye padon, ou pa ka chak moun ou fin tiye w al mande Bondye padon. Ou, non, non, bagay la pa fèt konsa, medam, mesye, lè w fè yon erè, lè w fè yon peche, ou sipoze mande Bondye padon, ou pa retounen nan menm erè sa a ankò. Nul n'est parfait, nou kapab fè peche, nou kapab fè erè, men nou toujou, nou sipoze, ki sa w, fò w fè yon bagay, fò w fè yon bagay pou mande Bondye padon, pou retire w, pou lave tèt ou devan Bondye, paske Dye a se yon Dye de padon, l ap tann ou vin nan bra l malgre tou, malgre tou. Medam, mesye, n ap kontinye isi avèk vous, Billy Mix, l'oxygène des jeunes, sur votre radio, la radio L'Évangile FM. Quant à la suite, mesdames, messieurs, c'est pour tout de suite avec Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Kite m koze ak ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m kenbe w. poze ak ou pi plis. Rete bò kote w se dezi mwen. Rete bò kote w se dezi mwen. Kite m plenyen sò mwen, kite m plenyen mizè m. Se sèl Jezi m genyen ke mwen ka di afè m. Li pa p mete m nan kouri, li pa p mete m nan lari. Lontan lè m di zanmi m yo konn pale afè m. Kounya lè m di Jezi li fè sekrè afè m. Li menm ki di m frape, la va louvri pou mwen. E si m grangou touni, la va lonje ban mwen. Pa ezite frè mwen, Jezi se frè m se frè w. An nou leve vwa nou, nou pral rele Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Papa, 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 Papa. Kite m fon retounen pou m di w sa l fè lontan. Anndan on founèz dantre li pran 3 nèg vivan. Fanm nan malad depi 12 an ak yon pèd san. Lannik touche Jezi, maladi vole pran van. Mwen menm k ap pale la, mwen pa dwe viv lontan. Jan m wè mwen kanpe la, m ap viv plis ke 100 tan. Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kite m kenbe wòb ou pi plis, kite m kole sou ou pi plis, kite m koze ak ou pi plis, rete bò. Wi, medam, mesye, kite m kole sou ou pi plis, kite m koze ak ou pi plis, Senyè, se sa ki dezi mwen. Rete bò kote w, se sa ki dezi mwen. Medam, mesye, n ap kontinye avèk show an. Sa nou te pale jodi an, se ki erè, ki sa w fè pou korije erè devan Bondye. Nou konnen tout moun peche, nul n'est parfait, jan m t ap di an. Men lè w fin fè yon peche, lè w fin fè yon peche, ou rete ladan l ankò, li vin pa yon erè, li vin yon abitid. Medam, mesye, medam, mesye, jan bagay lan di an, ou pa ka kontinye ap fè menm peche an chak jou. Ou pa ka menm peche, kontinye ap fè menm bagay la. Si w te konn vòlè, ou santi ke sa w fè a pa bon. Ou santi ke sa w fè a pa bon, ou sipoze mande Bondye padon. Si w anndan legliz, e menm lè w pa anndan legliz, men m ap pale avèk kretyen kounye a, paske revolisyon an se anndan legliz l ap fèt. Se anndan legliz li fèt, e nou kòmanse, e nou poko soti deyò, e nou bezwen fin lave anndan legliz la dabò, dabò, mete tout moun klè anndan legliz, ou konnen tout moun nan yon liy ap swiv prensip Bondye, epi pou nou soti deyò pou nou al bay moun yo levanjil. Mèsi, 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 mèsi. Nou t ap pale ke si w konn fè, si w gen mari moun nan men w, si w gen mari moun nan men w, mande Bondye padon, remèt madanm nan mari l. Si w gen madanm ou moun nan men w, mande Bondye padon, remèt moun nan madanm ni. E si w anndan legliz la tou, w ap mache pran fi, w ap mache pran lòt jèn gason, kouche avèk yo. E medam, mesye, kenbe men nou, pran men nou, gon jan pou ye anndan legliz, Labib pa mande pou nou fè bagay sa yo, rete an konsekrasyon avèk Bondye, e se konsa Bondye ap padone w. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen, se li menm ki sèl chemen. Nou chape poul nou, medam, mesye, n ap wè ankò, se sou sijè sa, n ap di w mèsi, babay, a byento. Revolisyon kòmanse, revolisyon kòmanse, revolisyon kòmanse pou Satan sispann triyonfe. M ap raple w non pa m se Billy Mix, Oxygène des Jeunes, ou sou Radio L'évangile FM. N a wè ankò. Babay. Revolisyon kòmanse pou Satan sispann triyonfe pou nou pran Bondye.